Yo piti. Wagwan, man. Ou rekonèt Samy, men? M pa fin idantifye m kiyès ki Samy an non, men. Mwen defwa kèk toujou ap fè ti videyo, bay foto pou nou. Oh, ok, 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 ok. M raple m kiyès, wi. Yeah. Yeah, sa pase menm. Bon, misye te renmen avèk yon demwazèl. Donk, la demwazèl la vin ansent. Men m pa kwè Samy konn bagay sa non, m pa konn papa pitit lan. Bagay tèt chaje, wi. M pa konn papa pitit la, m pa konnen. Fò m rele Samy pou m di l bagay sa, wi, papa. Samy pa menm konn bagay sa, non. Enben, nou pa ka sere sa, non, depi nou gentan rekonèt nèg la. Enben, m rele Samy, papa. Nou konprann sa m ap di w lan, baz. Aprè, li kounya la, baz. M pa ba w manti. Yeah, prensip, wi, man. Baz mwen ye, m pa ba w manti. Tou fè ti foto mwen, videyo m bay, bon travay la bay, ok, yo. M ale. M chache sa. Ok, Samy, ya, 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 ya. Bon, m rele misye. M rele misye la. M rele misye, m rele misye. Ou wè sa kòb byen l bezwen. Yo, sa ki gen la papa? Ou anfòm wi baz. Ou pa fè nouvèl menn? Non, m pa pran nouvèl yo non. Kisa baz? Sa gen la frè? Men pa di w pou kiyès pitit lan menn? Yo, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm non papa. Ou pa bezwen bay tèt ou okenn pwoblèm papa. Pa gen moun ki konn papa pitit la non menn. Li pa konn papa a baz? Tèt chaje men mwen bon si pa konn papa m pa ka fè anyen pou li non frè m. Wè la, se yon sèl bagay m ka fè la. Ou wè Samy fou? M lage papa, gad yon kaka. Kote m pran la?